Ke fò n eseye konprann bagay yo, pou n pa pran bagay yo pou nenpòt ki jan. Ou konprann sa m di w la? Ou pa menm, ou pa enterese, ki w ap enterese? M pa ka pase, se kòmsi an Ayiti tout bagay fò gen marenn, fò gen parenn. M vin depoze la pou m wè si m a jwenn yon kote pou m degaje m antanke granmoun. Depi maten m leve m nan liy nan. Ren m pa bon. M pa ka. Men avanse tou non nou menm. Men avanse non. Pou yo wè nou. Granmoun ou pale twòp de dat pou oh kiyès ki te rele w la. Men se eskize m wi kòm mwen menm son granmoun m ye fò nou respekte sa tou wi. Ki granmoun gen moun ki rele w la. Banm pase devan non banm fon ti bagay devan. Sa w di la. Pa bay granmoun nan pase non. Bon devan. Yon piyay li ye mwen menm mwen menm menm m pap antre mwen menm. Ebyen ou ap vin pase. Ou kite kabann ou e lè w vin anmède moun pou nou. Wap vin di m. Oh non, granmoun nan pa ka antre. Non monchè, oh. M pa pale konsa, se pa mwen menm, mwen menm se yon granmoun. Non, granmoun nan pa ka antre monchè. Dakò, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen la sa li la, yon dlo li ye. Mwen se yon granmoun li ye, fò nou kapab gen paspouki. Depi a 4 è di maten m leve m vin kanpe la, m vin nan liy kounya wap di m, oh, oh, sa ye la menm. Madan bagay sa rele moun nan rele w. M pa m pa Eh, granmoun nan, sa ye la. M te pale nou, epa m gen langaj maladi pou nou.